Hello mes chéris, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare krèp karamelize avèk pòm. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Mwen di nou yon gran mèsi pou sa mes amours. Mwen renmen nou anpil. Sa m ap bezwen pou m kapab prepare krèp mwen an. M ap bezwen lèt, m ap bezwen ze, m ap bezwen sèl, sik, farin, pòm, bè. Ok, la mwen gen cure-dent pou m kapab fèmen krèp mwen an. Ok, mwen p ap itilize blender ni frè elektrik. Ok, kounya la farin mwen an te deja pase nan paswa, m ap vide farin nan nan bòl la. Sik, ok, m ap vide ti sèl mwen an. Mwen fin mete bè, mwen mete sèl, mwen mete sik lan. Kounya m ap melanje bè lan ansanm avèk farin nan. Ok, m ap melanje tout ansanm. M ap byen melanje yo. Ok, nou kapab remake la, melanj lan fin byen fèt. Kounya la, m ap mete ze m nan. Ze m nan te deja lave. Kounya m ap kase l. Ok, la mwen mete ze an. Kounya la m ap bwase yo ansanm. Lèt mwen an, ofiramezi ke mwen jwenn farin nan jan m bezwen l lan. Ok, m ap bwase l. M ap byen bwase l. M ap vide lèt toujou, men pa yon sèl kou. Ok, m te di nou m pa mete lèt la yon sèl kou, se ofiramezi, jan n ap gade la. Kounya la m ap kontinye bwase l. Ok, pou pat mwen an ka byen bat. Ok. Byen fasil, san blender la, pat mwen an fin bat, jan n ap gade la. Ok, kounya la mwen pral kite l repoze pandan 30 minit. Ok, ma chérie, m pral fè karamèl la. Ok, m ap ajoute yon ti sik. Ok, mes amours, la nou kapab remake sik mwen an kòmanse bouyi. Ok, kounya la m ap bwase l. Sik mwen an ap bouyi la. Kounya la mwen pral kale pòm nan. Ok, mes amours, jan n ap gade la, mwen fin kale pòm mwen an. Ok, apre sa mwen koupe yo ti mòso. M ap ajoute yon ti bè ladan. Ok, ma chérie, m ap ajoute yon ti bwase. Ok, ajoute pòm mwen an. Ok, kite pòm mwen an bouyi nan sik la. Mes amours, nou kapab wè la, pòm mwen an toujou ap bouyi nan sik lan. Kounya li kòmanse chanje koulè. Ok, pandan se tan l ap bouyi, m ap fè krèp mwen. Ok, mes chéris, m ap mete prelon sa cho. M ap mete yon ti bè. M ap pase papye a. Ok, m ap raple nou ke fò m desann dife a, paske m pa sipoze mete twòp dife. M ap kòmanse mete krèp mwen an. M ap vire l. Ok. Voilà. Nou wè l, li parèt vrèman bèl. Li vrèman santi bon tou, mes chéris. La, jan n ap gade pòm mwen an la, li prèske bon. Sa bon pou retire. Ok, mes chéris. Pòm nan. La, mwen mete l kuit. Nou konnen m ap fè de bagay alafwa. M p ap kite youn ni lòt gate. Ok? Kounye a m ap vire krèp mwen an. Chéri, rete branche, lè m fin prepare karamèl la avèk tout krèp la, n ap wè. M fè karamèl mwen an, nou kapab remake jan. Pòm nan fonn nan sik lan, ok, li bay yon bèl koulè, sekrè mwen yo. Ok, nou kapab wè jan yo parèt vrèman bèl, yo santi bon, mwen gentan goute, mwen wè l gou. Avèk kidan sa yo, kounya la mwen pral fèmen krèk mwen. Ok, premye sa m ap fè, m ap mete yon ti karamèl anndan l. Pa vrèman anpil, paske se sèl mwen menm k ap manje, jan nou wè mwen pa fè anpil la. Depi m konnen m pral fè yon bagay, se mwen sèl k ap manje l, m pa fè anpil paske m konnen kantite vant mwen ka pran. Ok mes chéries, la mwen fin mete karamèl mwen an, m ap pran pwent sa, mwen ramase l, apre sa mwen pike. Ok, se konsa ke. Ok. Ok, se konsa ke mwen pran yo. Mes amours, jan n ap gade la, sa se rezilta krèp mwen yo. Ok, nou kapab wè jan l parèt vrèman bèl. Li vrèman gou tou mes chéries. Ok, jan m te di nou deja. Se konsa ke yo sòti. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si nou te renmen videyo a, pa bliye bay yon like, kòmante, di sa nou panse de jan ke m prepare l lan. Pataje pou mwen silvouplè mes chéries. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye. Mouah.